Fò m di nou ke istwa m avèk Anthony soti lwen. Gen yon konkou Gwadloup ke mwen te ranpòte premye pri an 2009. Anthony te patisipe nan konkou an 2008. So, Anthony di m, sa se li ki di m, e m pa konn si l vle eksplike istwa la, tu veux raconter l'histoire? Anthony di m premye fwa li wè m ap chante, se te Gwadloup nan konkou sa. E li di m jou sa li te emi paske l pa t konnen Ayiti te genyen moun ki konn chante ladan l konsa. Li, wi, li konnen ke Ayiti, paske best friend li, se Ayisyen, li toujou kontan pou l di sa. Li di ke li gon istwa patikilye avèk Ayiti, paske pi bon zanmi l se Ayisyen. Men lè l te wè m ap chante, fò m di nou ke se te an 2009, tout sal la, lè m fin chante, te kanpe pou aplodi m avèk dlo nan zye, avèk mizik Yo a alepòk. E Anthony te nan sal la. Li di depi lè sa, mwen te make sware a, mwen te make lavi li. So, kounye an, lè l ap fè albòm li, m pa sonje kijan mwen ak Anthony te retounen pale ankò. Anthony te mande m pou m chante sou albòm nan. Se te konsa, Anthony? Je veux pas mentir. Men, alepòk mwen te ansent e mwen te vrèman, vrèman, vrèman malad. E m di Anthony, m ap chante mizik la avè w. Kòm doktè te di ke mwen te gen 50 pousan chans ke m te ka reyisi nan, paske yo te mande m pou m te retire timoun nan, m pa t vle. M te eksplike Anthony tout istwa sa yo. M di Anthony, mwen gen difikilte nan gwosès mwen, m ap chante mizik sa avè w, gen dwa se dènye mizik ke m chante. Epi li di m ke, Annie, ou, m pa sonje ki sa w te reponn non, lè m te eksplike w istwa sa, Anthony. Bon, wi, bon, menm wi. Epi aprè, lè m fin akouche, m di Anthony, bon, lè m te chante mizik la, m pa t byen chante l ase, kounye an nou retounen nan studio ankò, paske kounye an m fin akouche, erezman n al nan studio. Li al nan studio avè m, se premye fwa m gon moun ki rantre nan studio avèk mwen. Gen anpil chantè k toujou ap fè djòlè, yo di ke yo antre nan studio avè m, yo montre m jan pou m chante, se pa vre. Se premye fwa de ma vie, m te gon chantè k antre nan studio avè m, li fè m fè 4 è tan pou m ka di tu. Paske li di, men Annie, men sa se pa fransè, Annie, tu ne parles pas français. Paske mizik la se an fransè l te ye, le tan pou l fè m fè vwa ke l te vle a, se yon moun ki vrèman pèsistan. Lè l vle w fè yon bagay, se li pou fè. Epi vrèman vre, li ede m, mwen chante mizik la, epi nou vin kreye yon amitye depi lè sa. Epi aprè, kounye nan damou ankò, li vin a melodi a jan m t ap di la, epi mwen menm mwen ekri, sa ap di 95 pousan m ekri tèks yo. Premye featuring mwen fè avèk yon Ayisyen, se te Steve J. Bryan. Pa konn si se yon madanm li ye. But, se yon rapè ki trè talantuye, ki ayisyen, si m pa fè erè. E lòt featuring ke m fè, se te yon kesyon de sikonstans. M te sipoze fè yon featuring avèk Rutshelle, m jwenn featuring sa la, sa avèk DJ Jackson. So, se pa t pwojè pa m nan. E kòm m di sou lòt show yo, m te fè sèten deklarasyon pou eksplike kisa ki fè ke m fè sa m fè. M fè yon duet Blondedy pou yon sèten rezon, li pote m sa m te vle li pote m. E lòt featuring avèk Vanessa m fè avan m fè featuring avèk Annie, se paske m rankontre Vanessa nan yon konsè avèk Rutshelle. Se toujou yon kesyon de sikonstans, se pa ke m pa vle chante avèk atis maskilen. E Annie, nou toujou gen afinite avèk Annie, nou rankontre, nou vwayaje sou stage an 2009, nou gen yon sèten pa rapò, se yon sèten afinite ki fè ke lè n te sou stage ap chante, nou t ap kriye nan piblik la. So m toujou di yon lanfò ke mwen fè yon jou nou ta selèb ase pou nou ta rankontre avèk atis sa, nou ta fè yon kolaborasyon avè l. So, nou fè 2 kolaborasyon, m pa jwenn yonn, jwenn yonn sou albòm pa m nan, yonn sou albòm Zile a. So, se just sa. So, m pa fèmen pou fè kolaborasyon avèk okenn moun. Se just ke sa fèt konsa te pou fèt. M pa jan de moun ka kontrarye plan linivè genyen pou mwen. So, li fèt konsa, li te sipoze fèt konsa. E m panse piblik la kontan, paske m fè yon bèl duo avèk Rutshelle, m fè yon bèl duo avèk Vanessa, ki rele Se ou li ye, e m fenk fè yon gwo hit, yon gwo bout hit avèk Zile a, ki fenk antre nan peyi a. Repons pa m nan.